Baby, m swete w konprann, se pa fòt mwen. Se fason moun yo t ap chaje tèt mwen. Men m pa t janm konprann si yo te trèt mwen. Tanpri aji wè w ap lòt tounen. Baby, m swete w konprann, se pa fòt mwen. Se fason moun yo t ap chaje tèt mwen. Men m pa t janm konprann si yo te trèt mwen. Tanpri aji wè w ap lòt tounen. Cheri m pa gen pou m. Hello, coucou mes amours, se Judith Officiel ki antre lakay ou back ak yon nouvèl videyo. Si w pral gade m maten, m ap di w bonjou. Si w pral gade m aswè tou, m ap di w bonswa. Ou menm ki antre sou chanèl la pou la premye fwa, m ap di w byenveni sou chanèl Judith Officiel. Ou menm ki pako abòne, abòne, like, pataje, kite yon kòmantè. Ou menm a chak fwa m lage yon videyo, toujou gade l pou mwen, mwen di w mèsi mes amours, mes loulous, mes chouchous. Nou konnen gwo lanmou ki ra pou nou. Kontinye ede m gade videyo, pataje, kontinye ede m pataje videyo yo. Konsa travay la va mache, mes amours, se yonn ede lòt. Si w lage m gade pou ou lage, lè m lage ou vin gade pou mwen, konsa n ap avanse. Men ansanm n ap avanse, mes amours. Jodi a mwen vin li yon ti labib pou nou. Malgre gen moun, labib la pa tèlman enterese yo, paske m jwenn anpil moun ki ap di m sa, ki ap di poukisa e labib se pawòl Bondye, se bagay legliz, se sòm ou toujou ap li sou chanèl ou a. Poukisa ou pa moute sou chanèl la pou w ka gouye toutouni? Konsa w ap ka fè anpil fanatik. Menm mwen m ap voye fanatik ba ou, sa di w menm mwen menm m ap voye fanatik ba ou, sa di w ap jwenn anpil fanatik. Wi, m konprann sa yo di a vre. Paske, gen anpil moun, se sa yo renmen. W ap jwenn menm moun k ale legliz, se sa yo renmen. Kote ki gen plezi, kote ki gen moun k ap danse touteni. Pandan y al pran jòf la, epi yo tou pwofite di moun nan Jezi ap vini. Wi, m konnen gen moun ki konsa vre. Gen moun ki konsa. W ap wè la, ou lage yon videyo la. Ou mèt, w ap wè ou lage yon videyo la. W ap wè gen moun. Pastè ap rive anba, li p ap enterese l, l ap annik vire, l ale. Sa pa enterese l. Men w ap wè l rive yon kote k ap, moun ap danse, bay jòf, bagay, w ap wè l antre anba paj moun nan, li fin gade videyo a, l ap di, o Jezi ap vini wi, repanti, kite sa w ap fè a. Wi, se tou nòmal pou nou mache, pou nou preche levanjil la. Se tou nòmal si nou wè yon moun ap fè yon bagay ki pa bon, pou nou kouri dèyè moun nan. Men tou, se nòmal si w wè yon moun ki fè yon bagay ki bon, pou ede l, ankouraje l, felisite l. Se pa sèl sa k pa bon an pou n ap veye pou nou ka pote lapawòl pou moun nan. Men lè moun nan fè yon bagay ki bon tou fòk nou felisite l tou. Anpil nan fan mwen yo, anpil nan moun YouTube yo gen pwoblèm sa vre. W ap gade m gon seri de moun mwen abòne avè l, yon seri de moun m ap swiv. Hein? Moun yo gen bèl bagay levanjil sou chanèl yo, bèl bagay. Men malerezman vre ou pa jwenn moun ki gade yo vre. Men lè w al gade anba yon seri de paj, yon seri de lòt moun k ap fè lòt bagay, ba paj a, m pa bezwen di, ba paj lòt moun, tankou moun ki nan vye chemen. W ap gade moun sa yo gen fanatik vre. Epi w ap gade pi fò fanatik w ap wè e moun k ay preche yo k ap di, oh Jezi ap vini, asepte Jezi, kite sa w ap fè a, Jezi pa dakò fanm a fanm, Jezi pa dakò gason a gason. Wi, Jezi pa dakò vre, Jezi pa dakò. Se tou nòmal pou w al preche moun nan pou l kite sa li t ap fè a. Men, pandan w al preche l la tou, yonn ki gentan, yonn ki p ap fè sa ki mal la, ki nan sa k bon an, ba l yon mo ankourajman, felisite l, gade l pou li, ede l pataje l. Konsa, n ap avanse mes amours. Se ti konsèy sa m t ap pote pou nou. Mwen, malgre anpil moun ap di m fò chanèl mwen an p ap avanse paske m pa lage bagay pou k atire moun sou li. Nan non Jezi m konnen l ap avanse kanmenm. Menm lè m pa jwenn, si m gen 10 moun, menm lè m ta jwenn se 2 grenn m jwenn ki avè m, 2 grenn nan ap toujou avè m. M fè Bondye konfyans nan sa. Se pa ay vann kò m touteni, ay danse, ay met ti bout bagay kout, vin bay jòf la k ap ay fè m gen fanatik. Si pou m gen fanatik jan m ye a, nan sa m ap fè a, nan li labib, nan sa m ap fè a, pote la parole de Dieu, m ap toujou gen fanatik mes amours. Kisa m vin fè pou nou la? M vin li labib avè nou, m vin li Sòm 23 pou nou an kreyòl. Sòm 23. Senyè a se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bre. Li fè m reprann fòs. Li fè m mache nan chemen dwat pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase yon. ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen. Mwen p ap pè anyen, paske Senyè a ou la avèk mwen. Se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout lènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan. Ou ban m tout sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete tout tan, tout tan, tout tan. Amèn. Se te ti som sa m te vin li pou nou, som 23. Mwen vin li l pou nou an kreyòl. Mes amours, se te Jidit pa nou, zanmi pa nou, Jidit Officiel ki te rantre lakay nou avèk ti videyo sa. Si w renmen videyo a, ba l yon like, kite yon kòmantè, di m tout sa ou apresye. Dakò, mes amours, n ap rewè nan yon lòt videyo ankò. Bye, ciao, mwen gen yon lanmou ki ra pou nou.